Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Mèt Saint-Hilaire ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Èske w te konnen gen yon enjenyè ayisyen ki arive fabrike 7 otobis modèn nan peyi a? Bis sila yo klimatize, genyen twalèt ladan, ou kapab soti Pòtoprens pou kapab ale Wanament san pwoblèm. Rete gade videyo sa jiska lafen pou kapab dekouvri ansanm avèk mwen non enjenyè ayisyen sila, pakou li e kòman li fè pou l kapab reyalize 7 otobis modèn sila yo nan peyi a. Pandan semèn sa, mwen fè plizyè videyo. Ou kapab al gade yo sou chanèl la. Kote, mwen pèmèt ou kapab dekouvri yon twonson wout ki fèt nan vil Kap Ayisyen ka fè anpil pale de li. Kote li vrèman bèl, men sèl sa li mande pou kapab amenaje espas la paske bò litoral la li vrèman sal. E mwen pèmèt ou kapab dekouvri yon bèl wout ki genyen pou kapab ale Dikwa, Kòmye e pou kapab rive Labadi. E dènyè videyo mwen te arive poste se pou kapab konnen istwa Vètyè. Ann antre dirèkteman nan videyo nou an. Gen yon enjenyè ayisyen ki se Jean Paul Coutard ki arive fabrike 7 otobis modèn nan peyi a. Otobis sila yo, ebyen, yo fèt an fonksyon de nòm ki etabli, m ka pale de nòm entènasyonal. Jean Paul Coutard se non enjenyè ayisyen sila ki soti nan depatman Nòdwès, pli prezeman Sen Lwi di Nò. Pandan ke li te tou piti, li t ap konstate pwoblèm ki genyen lè moun ap soti Sen Lwi pou kapab ale Pòdepè, e lè moun tou ap soti Pòdepè pou kapab ale Pòtoprens, sitiyasyon te vrèman di anpil akoz wout yo pa t bon, ou te konn ap fè anpil tan nan wout e menm te konn gen anpil aksidan. Ebyen, a laj de 30 an, Jean Paul Coutard te deside pou te kapab mete premye otobis modèn li deyò aprè li te fin etidye elektwomekanik. Aprè sa, li te ale nan peyi Kanada pou te kapab etidye kawosri. Ebyen, enjenyè ayisyen sila a, Jean Paul Coutard, arive mete premye otobis modèn li deyò nan lane 2013. Ebyen, anpil Ayisyen k ap viv ann Ayiti, sa k ap viv lòt bò dlo, ebyen, te bat bwavo. Men, fòk mwen di w, majorite Ayisyen pa t konnen sa ki te pase a. Se jounen jodi a, apati de videyo sa, yo pral gen chans kapab dekouvri enjenyè ayisyen sa ki se Jean Paul Coutard. M ap envite w kapab abòne si w poko fè sa, paske mwen genyen 1600 abòne, mwen bezwen 50 000 moun abòne ak paj sila. M pral pèmèt nou kapab dekouvri Gran Nò a, Ayisyen ka fè anpil travay ann Ayiti tankou aletranje. Men, Jean Paul Coutard te jwenn anpil difikilte, paske pa t gen anpil mwayen de finansman pou te kapab fè plizyè otobis. Men malgre sa, objektif la pa t rete la. Li te deside jisteman pou te ka konstwi plizyè otobis modèn, e nou kapab konstate sa, se Coutard Motors. Malgre sa, difikilte ke li menm li te arive rankontre, se paske sou prezidan Michel Joseph Martelly, te gen yon pwogram chanje vi, chanje metye, ebyen li te ekspoze, li fè konnen ke se yon show medyatik yo t ap fè ansanm avèk li, paske yo te deside pou te ka kòmande plizyè otobis chinwa, men yo pa t deside pou te kapab envèsti nan li menm pou l te kapab pwodui plizyè otobis modèn nan peyi a. Jan w kapab gade l la, ebyen pandan dènyè ane sila yo, Jean Paul Coutard pa rive kanpe. Li mete yon otobis modèn deyò, li mete 2, li mete 3, li mete 4, li mete 5, li mete 6, e li arive mete setyèm otobis modèn li deyò nan peyi a. Otobis sila, li genyen twalèt, li klimatize. Lè ou anndan l, ou santi w nan yon lòt mond. Ebyen, Jean Paul Coutard ap kontinye travay. Kesyon anpil moun ap poze, lè Jean Paul Coutard fin fè otobis modèn sila yo, kisa li fè ansanm avèk yo? Èske li vann li oubyen kisa li fè menm? Ebyen, Jean Paul Coutard, lè li fin reyalize otobis modèn sila yo, ebyen se Patrick Coach Line ki se yon antrepriz de transpò ki fè Okap a Pòtoprens, Pòtoprens a Wanament, Pòtoprens a Pòdepè, ebyen se li menm ki arive itilize otobis modèn sila yo pou pèmèt transpò pou kapab soti Pòtoprens a Pòdepè, Pòtoprens a Wanament, Wanament a Okap, Okap a Pòtoprens. Ebyen, anpil Ayisyen k ap viv ann Ayiti, tankou lòt bò dlo, souvan poze kesyon sa, poukisa Leta ayisyen pa janm ankouraje pwodiksyon nasyonal la? Poukisa, malgre anpil jèn ki gen anpil kapasite entèlektyèl, pwofesyonèl, poukisa Leta ayisyen pa deside ankouraje yo, pèmèt yo kapab pwodui plis, lè konsa l ap pi bon pou peyi a? Menm jan an Repiblik Dominikèn, yo ankouraje jèn antrepriz yo, yo ankouraje pitit antrepriz yo, yo ankouraje mwayèn antrepriz yo. Men poukisa ann Ayiti sitiyasyon sa li menm li pa janm rezoud? Se kesyon sa anpil moun ap poze. Men pou le moman, depi aprè Jean Paul Coutta te arive sòti setyèm otobis modèn li, ebyen fas a ansanm difikilte nou konnen peyi a ap travèse, jiska mennan li poko anonse si l ap soti yon lòt oubyen si li p ap soti ankò. Men kanmenm n ap mande ak otorite ayisyèn yo pou yo kapab wè kòman pou kapab ankouraje chak ayisyen e lè konsa l ap vrèman bon. Mwen t ap vrèman kontan anpil pou m wè se bis Jean Paul Coutta yo k ap pèmèt ak elèv yo pou yo kapab ale lekòl, k ap pèmèt ak pwofesyonèl yo pou yo kapab al travay e lè konsa se yon fyète l ap ye pou nou menm paske Ayiti kanmenm ap fè bèl eksplwa. E y ap wè nou yon lòt fason nan mond lan. E pou m byen di w, Chinwa yo te arive bat bravo pou Jean Paul Coutard pou fason ke li menm li fè otobis modèn sila yo. Se pa otobis ki kòmande, se pa otobis ki remonte an Ayiti. Selon sa Jean Paul Coutard te fè konnen, se son dè otobis ki fabrike an Ayiti, kote li menm li fè kawosri a, li aranje l, men sèlman gen kèk pyès nou konnen, tankou motè, pou m ka site sa sèlman, ebyen li te arive kòmande nan peyi lòt bò dlo, ebyen jisteman pou te ka pèmèt ak otobis modèn li fè yo, li fabrike yo, kapab byen fonksyone. Di m kisa w panse de Jean Paul Coutard ki arive fè 7 otobis modèn nan peyi a? Èske w pa panse li enpòtan pou Leta ayisyen kapab envèsti nan mesye sila pou pèmèt ak plis jèn kapab aprann? E lè sa tou l ap vrèman bon pou Ayiti, pou Ayiti kapab antre kòm yonn nan peyi k ap pwodui machin oubyen k ap pwodui bis atravè lemond. Di m kisa w panse nan espas kòmantè a, m ap byen kontan pou m kapab li kòmantè ou a. Non pa m se Mèt Sentilè. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.